Bonjou, non pa mwen se Sherline Moïse, m ap etidye enfòmatik biwotik. Mwen kontan fè pati Légitime Production. Trè byento n ap dekouvri talan m ansanm avè m nan pwodiksyon Légitime Production. Dakò, mèsi. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Alò, non m se François Gérault, mwen se yon nouvo rekri de Légitime Production. E kisa mwen fè? Mwen se edikatè de fòmasyon, mwen anseye filozofi, istwa e jewografi. Donk mwen byen kontan avèk nou nan Légitime Production e nou gen plizyè pwojè an kou. E n ap tann tout moun nèt vin abòne a chanèl la pou nou kapab wè nouvo atis nou an, François Gérault. Mèsi anpil. A bientôt. Bonsoir, bonsoir tout moun. Non pa m se Horacie Sonise. Mwen etidye enfòmatik, mwen gen 23 zan, mwen kontan patisipe avèk nou nan Légitime Production, pral gen bagay, mwen la pou m dekouvri talan m ba ou. Bonswa tout moun, non pa m se Enicia Augustin, mwen soti Jakmèl, mwen aprann enfòmatik biwotik, mwen kontan fè pati de Légitime Production, rete branche trè byento nou gen pou n dekouvri talan pa m. Bonswa tout moun, non pa m se Mildor Givens, mwen se yon atis ki trè koni nan non DJ Fat Jimix. Mwen dakò fè pati de pwodiksyon Légitime Production. So, gen anpil travay k ap vini, so ret fokis. Mèsi. Bonswa tout moun, mwen se Deborah Louis, mwen gen 17 an, mwen kontan fè pati de Légitime Production. Nou gen pou nou dekouvri talan m nan new pwojè Légitime Production ap fè an. Mwen kontan pami nou. Mèsi. Bonsoir tout moun, non pa m se Chedla Louima, mwen soti Jakmèl, se enfimyè. Mwen kontan dèske m fè pati de Légitime Production e m ap di nou rete branche paske nou gen anpil bèl bagay ke nou gen pou nou pote pou nou. Mèsi. Bonjou, bonswa, non pa m se Desange Tatunlove, mwen gen 23 zan, mwen abite Woufrè, mwen etidye enfòmatik biwotik, mwen kontan fè pati de Légitime Production, ret fokis ap gen bagay. Bonswa tout moun, non pa m se Sony Jacques, mwen abite Wout Frè, mwen gen 23 zan, mwen etidye enfòmatik biwotik, mwen kontan fè pati Légitime Production, trè byento n ap vin dekouvri talan m. Bonswa tout moun, non pa m se Maudline Datilis, mwen aprann enfòmatik biwotik. Mwen kontan jodi a paske m fè pati Légitime Production. Trè byento nou gen pou nou wè talan m. Bonjou tout moun, non pa mwen se Jacqueline Juste, m ap fè uityèm ane, mwen kontan fè pati de Légitime Production. Bonsoir tout moun, non pa m se Cassandra Mildor, mwen se yon etidyant nan enfòmatik biwotik, m abite Bourdon, mwen gen 22 zan e mwen kontan fè pati de Légitime Production.